Bonjou, bonswa, e depandaman de ki kote n ap gade videyo a, bit nou salye w. La kounye a la, nou pral pale de DEX, DEX, ki se Decentralized Exchange. Ann ale. Echanj desantralize, ou DEX, DEX ki siyifi echanj desantralize an kreyòl, an anglè Decentralized Exchange, se yon platfòm ou mache kòt a kòt, dirèk dirèk, kote itilizatè yo kapab echanje monè kripto yo san ke yo pa bezwen yon entèmedyè ki pou fasilite transfè ou gade monè kripto sa yo. Kisa sa vle di? Sa vle di ke yo pa bezwen entèmedyè, si n ta pran le ka bank nòmal, ok, bank nòmal yo, yon bank k ap transfere yon kòb a yon lòt bank, si 2 bank yo diferan, fòk kòb sa pase nan bank santral. Ebyen se menm jan an, nan ka sa, nan echanj santralize nòmalman, ou bezwen yon entèmedyè ki pou fè l, pa egzanp blockchain, men pou echanj desantralize a, ou pa bezwen l. Ok? Sa vle di ke moun yo kapab fè echanj antre yo menm, 2 itilizatè kapab fè echanj antre yo menm san ke yo pa bezwen yon platfòm. Alò, pou moun ki bezwen mye konprann tèm yo, nou kapab Google yo. Sa se tradiksyon ke BitNou fè pou nou, pou nou kapab konprann avèk eksplikasyon BitNou. So, nou wè diferans ant echanj santralize e echanj desantralize. Echanj santralize a bezwen yon entèmedyè, echanj desantralize a pa bezwen.